Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Kòman nou ye? M swete tout moun anfòm nan non Jezi. E mwen pote yon ti konsèy pou nou. Pou chak moun ki abitye wè videyo nou yo e ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou pataje videyo nou yo, ki toujou like videyo nou yo. E sa k pat ko kite yon grenn abòne tou, ki toujou abòne ansanm avèk paj YouTube nou an. Nou konnen non an deja, non an se OG Estal. Yon bèl konsèy mwen pote pou nou jodi a. Èske ou konnen pafwa ou toujou ap di ou se youn ki pa gen chans? Ou se yon moun ki pa gen chans. Ou se yon moun tout sa ou fè ki ta pou byen li tounen mal. Men ou konnen ou koz? Ou konnen se akoz de enfidelite ou ki koz w ap soufri? Ou konnen se akoz enfidelite w ak Bondye ak tèt ou ki koz w ap soufri? Pafwa ou pa konnen se manti ou bay twòp ki koz w ap soufri? Pafwa fwaye a konn ap mal mache. E se koz enfidelite w ki koz fwaye a ap mache. Lè m di enfidelite, se pa sèlman lè yon fi vagabon, vagabòn ki enfidelite. Se pa sèlman lè yon gason vagabon ki fè l enfidelite. Depi w se yon mantè, ou se yon enfidelite. Ou enfidelite ansanm avèk tèt ou e avèk Bondye. Pafwa, lòm nan toujou envante tèt li miwo ke l pa ka rive. Lòm nan toujou vle lonje bra l kote ke l pa ka jwenn. Men pwovèb la di kwoke makout ou kote ou wè w ka jwenn li. Pa janm pandye makout ou kote ke ou pa ka rive. Akòz de enfidelite w pafwa fwaye ap mal mache. E se ou k koz. Se manti ou te bay depi lè ke ou te mennaj avèk demwazèl la ki koz fwaye ap mal mache. Se manti ou te bay depi lè ke ou te mennaj avèk jènjan an ki koz fwaye ap mal mache. Lè w te mennaj ansanm avèk demwazèl la ou te konn ap prete machin moun pou al lakay li. Ou te konn ap prete pantalon moun pou al lakay li. Ou te konn ap prete pi bèl tenis zanmi w nan pou al lakay li. Ou te konn di fanmi w se gwo fanmi, ou sot nan gran fanmi, e fanmi w ap viv Ozetazini, ap viv Lafrans, Laswis, eksetera. Epi fanmi w pa, ou pa menm gen fanmi k ap viv Lagonav. Ou pa menm gen fanmi k ap viv Tigwav. Ou pa menm gen fanmi k ap viv Sendomeng. Wa di m demen si Dye vle lè fwaye sa ap vin ap mal mache, lè ou menm ansanm avèk demwazèl sa nou vin ansanm, fwaye ap mal mache. Wa di m se pa ou k koz? Se ou k koz fwaye ap mal mache demen si Dye vle. Se kòz manti a ou te bay la, se pa rapò enfidelite ansanm avèk tèt ou ki koz fwaye ap mal mache. E sa k fè m vle pote konsèy sa a pou w jodi a. Gen de bagay ki rive w, se pa chans ou pa gen, se ou menm ki koz chans ou anile. Se ou menm ki koz fwaye w ap mal mache. Se ou menm ki koz sosyete a pa renmen w, ki koz sosyete a ap imilye w, ki koz fwaye a ou ap jwenn gwo imilyasyon ladan l, fwaye a ap mal mache, se ou ki koz. Se manti ou te bay la. Se manti ou te bay jèn demwazèl la lè w te renmen ansanm avèk li. Ou te konn ap di l ou gen, ou nan gwo djòb. Ou tèmine inivèsite, ou etidye kontab, ou etidye doktè, epi manti. Ou pa menm rive an filo. Sètifika ou fè sèlman w ap bay manti. Poutèt ou byen konn pale, ou rive devan moun nan vrèman, li panse e verite. E manti sa ou te bay la ki koz w ap fwaye a vin ap soufri. Se lè moun nan dekouvri ke ou pa sa vre, kanmenm fwaye a pa ka byen mache, w ap toujou gen pwoblèm nan fwaye a. Se manti sa a w ap plede bay la. Se pa rapò enfidelite ansanm avèk tèt ou. Pa rapò enfidelite ansanm avèk fwaye w, ansanm avèk Bondye. Paske si w pa te fè fidelite ansanm avèk Bondye, gen de pawòl ou pa t ap bay li yo. Gen de manti ou pa t ap janm bay li. Ou vwayaje nan peyi etranje, lè w rive kisa w ap fè? se aseo w ap fè, netwaye w ap netwaye yon devan biwo pou moun, se yon latrin w ap lave, ou pè pou di moun nan, a, se netwayaj m ap fè, w ap rele demwazèl la k mennaj ansanm avèk ou Ayiti, ou di l konsa se nan gwo djòb ou ye, se enjenyè w ye, se fòmann ou ye, se ou menm k ap travay, ki gen moun k ap travay ansanm avèk ou, w ap travay nan gwo biwo, nan biwo transfè w ap travay, epi ou pa menm konnen ki kote pòt biwo transfè ouvri. Se manti sa w te bay demwazèl la k kòz fwaye a vin ap soufri demen si wi. Èske w konn sa? Èske w koz tout ou wè tout sa k ap andi w ap andire jodi a ou panse ou pa konn se ou k koz? Ou enfidelite ansanm avèk tèt ou. W ap mete dèyè rad ki pa pou sou w epi gen anpil fi ki renmen yon patnè pa rapò l byen abiye. E poutan w gen yon sèl pantalon, poutan e 2 pantalon w genyen. E pandan semèn nan w vle mete 5, 6 koulè jeans. Ou vle mete yon douzèn mayo diran semèn nan. E ou pa menm gen de twa grenn mayo. Wa di m demen si Dye vle lè fi a rive lakay ou si l pa jwenn rad pou l lave kòman fwaye sa ap ye? Lè l kòmanse mande w kot koulè pantalon l te wè w te genyen an, li wè w te gon djòldan kote l, li wè l te li ou te genyen mak ameriken kote l, tout mak li wè w te genyen yo kote l, bon si w pa gen, sa w ap di? Lè sa w pral kòmanse di yo pa t pou ou, ou pral di yo te chire, li menm ankò l ap di w jeans sa yo l te wè yo pa t ko yo pa t ko ka chire. Enben e sa k pral mete pwoblèm nan fwaye a. E sa k fè fwaye a pral mal mache akòz de enfidelite. Akòz ou enfidelite, demwazèl la enfidelite, li renmen ansanm avèk patnè a, li di w konsa, li se vyèj, li pa janm ko pase gason. Epi poutan sa l te di w la, lè l rive nan fwaye a, e pa sa. Ou menm tout travay w ap travay, ou konnen w renmen avèk yon jèn demwazèl ki poko pase, ki te di w li potko pase gason. Ou pa t menm anvi mande l sa non, li menm li tou di w kon, li vle vante tèt li, li di w konsa, li pa janm ko pase nan vi gason. E se lè l rive nan fwaye a w ap wè l te gentan pase plizyè gason. E lè sa a, e se pwoblèm sa a k pral antre nan fwaye a, ki ka menm kraze fwaye a. Non youn ka rive pèdi vi non. Fwaye a ap mal mache. Non youn pa gen kominikasyon ansanm avèk lòt. Non kouche nan kabann nan gen yon gwo dis, yon mèt 50 nan mitan. Se akòz de enfidelite nou ki koz n ap soufri jodi a. Ni mwen, anpil moun nan nou menm k ap soufri jodi a, anpil fwaye k ap mal mache, se akòz de enfidelite nou. Pafwa ou konn di se chans ou pa genyen, se Bondye ki pa renmen w. Manti, Bondye tèlman renmen lòm. Li pa vle menm pay nan tèt ou. Li pa vle menm pye cheve nan tèt ou rache. Li pa vle menm pay frape ou. Papa l tèlman renmen ou. Men se ou menm ki koz w ap soufri. Papa w se yon moun ki enfidelite. Se ou ki koz w ap soufri. Soufrans la li pa soti de pyès kote men li sot nan ou menm pèsonèl. Ou bay twòp manti. Ou te di patnè a vrèman ou potko pase plizyè gason. Ou pat menm ko fè mennaj. Epi lè i rive lè l wè se pa verite, sa k ap pase? Depi menm jou sa, jou maryaj sa, depi jou sa, depi pou sware sa la, ou gen pou kite baton atè. Paske gen nèg yo k abitye bat fi pou sa. E lè sa si l bat ou, e p ap fot li non. Poukisa w pa di bon, kèlkeswa si l dakò l dakò, si l pa dakò, n ap bay vag. M ap tou deklare l ke m pase yon mennaj deja. Si moun nan vle l rete, si l pa vle, li vire l ale. Men lè ou di l bon ou poko pase gason e ou pase plizyè deja. Ou monte plizyè machin deja. W a di m sa w wè. W a di m kòman fwaye sa pral mache. W ap kòmanse fè manje, manje pa manje lakay la. W ap kòmanse sòti ou parèt, di bonswa, yo pa reponn bonswa lakay la. Kominikasyon an kòmanse raz. Lè pou nèg la ta kouche ansanm avèk ou, li nan telefòn li, l ap chat ansanm avèk yon lòt demwazèl, lè sa w p ap ka di anyen. Paske w te bay manti. Ou enfidelite. Nèg la li t ap chèche yon fanm ki te trèlman konn abiye, li wè ou byen abiye se chak jou w sòti ou byen abiye, bèl pantalon, bèl chemiz oubyen bèl pantalon, bèl rad, bèl bout jip, li panse se pou ou yo ye. Bèl cheve, li panse se pou ou l ye. Li t ap chèche yon cheve, yon fanm cheve long e lè l gade. Elas, se pa fanm sa l t ap chèche a. Lè l rive pou l wè, poutan se yon fo cheve w te mete. W a di m ki relasyon k gen ankò nan fwaye a? Se ou k koz pafwa ou pèdi relasyon nan fwaye a, demwazèl. Se ou k koz pafwa ou pèdi relasyon nan fwaye a, mesye. Ann aprann fidèl avèk tèt nou. Ou pa gen machin, w ap di w gen machin. Epoutan men yon bisiklèt ou a genyen. Ou pa gen, ou pa menm ka peye yon bon lwaye ou di w gen kay. Poukisa w bay manti? Poukisa w pa di moun nan se yon malere ou ye? Lè li rive, si l vle asepte w, li asepte w. Se pa sèl moun nan ki gen. Gen moun ki pa kwè nan byen an kòmansman. Li kwè de rèv nan tèt li, de sa l pral fè. Si l renmen w, sa pa, lè w di l ke w pa gen anyen, sa pa fè l pa renmen w non. Sa pa fè l pa asepte ansanm avèk ou. Men lè w bay gwosè manti sa ou gen machin. Bon men, men yon bisiklèt ou pa genyen. E w al bay gwosè manti sa di w gen machin. Ala wonte. E sa k ap kraze fwaye. Anpil fwaye tèt anba. Anpil fwaye nan kouri. Akòz de enfidelite. Ou enfidelite avèk Bondye. W ap bay Bondye manti, w ap bay lòm manti. Anpil moun di moun pa bay Bondye manti, men depi w fè yon bagay ki hors de la parole, e Bondye w bay manti. Premyèman, ou bay tèt ou manti, e ou bay Bondye manti. Mal, Bondye li menm, li wè sa, tout sa w di e manti, men lè w bay yon lòm manti, l ap vin dekouvri w aprè ke sa w te di a e manti l te ye. Men pa gen anyen k kache k pa devwale. Ou bay moun nan manti jodi a, li pa dekouvri demen si Dye vle l ap dekouvri manti a kanmenm. Sispann bay manti. Sispann di w ap travay nan gwo biwo. Epi w pa menm nan travay sou plas. Si w te menm nan yon travay sou plas piblik wi, li te bon. Ou pa menm ap travay sou yon plas piblik, ou di konsa w ap travay nan biwo. E gwo biwo. Gwo biwo tout mond lan konnen se ladan l ou di w ap travay. Poukisa w bay manti konsa? Demen si Dye vle lè demwazèl sa rive lakay ou, li wè w pa nan biwo sa. E pa nan biwo sa w ap travay. Kòman w pral ye? Demen, lè w te rele m nan telefòn, ou te di m nan ki biwo w ap travay. Epi lè m fè yon de semèn oubyen de twazèdtan bò kote w, mwen wè ou pa t la, m wè w ap parèt, m wè se bòt, bòt travay ki sot nan pye w, tou sal ansanm avèk siman, poutan se nan konstriksyon w soti. Kòman w ap santi w avè m? Hum? Inifòm travay ou k sou ou, ki inifòm ki sou ou, inifòm pou travay nan konstriksyon k sou ou. Poukisa w ay manti? Poukisa lè w al pale ansanm avèk jèn demwazèl la, ou pa di manman w se yon machann chabon? Poukisa w pa di papa w se kiltivatè l ye, se wou l konn kenbe, se yon kouto sakle l konn kenbe? Poukisa w pè pou di sa? Sispann bay manti. Pou fwaye w ka byen mache. Jèn demwazèl, sispann bay gason manti. Sispann bay patnè k parèt anfas ou a manti lè l al koze ansanm avèk ou. Pa gen anyen k kache k pa devwale. Jodi a w ba l manti, demen si Dye vle l ap demanti w. E lè l ap demanti w la, l ap twò ta pou ou. Sa k fè l ap twò ta pou ou? Depi w gentan al rive marye ansanm avèk moun sa a. Humm. Fwaye sa al kraze e w marye pou lavi etènèl. Paske pa gen de maryaj. Depi w fin marye w marye nèt. Nèg la de li fin marye ansanm avèk ou akòz ou enfidelite, li kite w avan de twa semèn fwaye a kòmanse gen pwoblèm, li jis jwenn yon lòt fanm li pran li al jwenn li, ou menm w nan lari a. Wa di m. Ou te bay demwazèl la manti, lè l vini n konnen l t ap vin jwenn yon nèg ki tou rive, ki gen kay, gen machin nan bon travay, e lè l rive li wè lè w leve maten, se yon kès dlo w kenbe nan men w w al nan lari a, li wè se yon bwat krèm ou pran w al vann. Wa di m kòman fwaye sa ap ye. Enben tout sa se ou k koz. Ou enfidèl akòz de enfidelite w. N ap toujou pote bon konsèy pou ou. Kenbe fwaye w. Kenbe fwaye w. Sispann bay manti. Sispann bay manti nan sosyete a pou yo pa demantli w, pou yo pa etire w kòm yon mantè. Sispann bay mennaj ou manti. Sispann bay madanm ou manti. Pa janm di madanm ou nan 15 minit w ap rive lakay li, epi 2 zèdtan pase ou pako ka rive. E li menm zye l nan wout l ap tann ou. Lè w al travay, li konnen w, men kilè ou konn ap vini, ou fè inèdtan, dezèdtan, ou pa janm rele di men nan kisa w ye, ki koz ou rive ta. Sispann pou fwaye w kapab byen mache. Kenbe fwaye nou mesye. Kenbe pèsonalite nou. Kenbe fwaye nou, demwazèl, madam, madam maride. Kenbe fwaye nou. Dam plase. Kòm ou gentan plase m pa ka di w ou pa plase men pa ret nan plas sa ye. Degaje w kenbe fwaye w pou nou kapab fè yon bon maryaj demen si Dye ve. Jèn demwazèl sispann bay jèn gason manti pou w kapab jwenn yon bon patnè anfas ou. Kenbe pèsonalite w. Kenbe pèsonalite w. N ap kwaze pou yon lòt fwa, pou yon dezyèm videyo. Non pa m se Roger Stal. Ou menm ki pa t ko abòne ak chanèl la, abòne, kite yon like, pataje, kòmante. Mèsi pou yon lòt fwa, pou yon nouvèl videyo. Ke Bondye beni w.